M pa konn sa m fè ankò, m pa kapab. Manmi m ban m twòp pwoblèm. Manmi m ban m twòp pwoblèm, m pa kapab ankò, m pa kapab ankò, m pa kapab ankò. M pa kapab ankò, mwen menm m ap fout tiye tèt mwen. M ap tiye tèt mwen, mwen menm. Lè m fin tiye tèt mwen, m a sa l ap fè. M pa kapab ankò, m pa kapab ak manmi m, tout sa m fè pa bon, tout sa m di pa bon. Se tankou se pa pitit li m ye, m pa kapab ankò. M pa kapab ankò. M oblije tiye tèt mwen, m pa kapab ankò. M pa kapab ankò. Manmi pa ale kite m, manmi vini bò kote m. Ou konnen mwen p ap lage w, e m ap toujou bò kote w. Manmi pa ale kite m, manmi vini bò kote m. Ou konnen mwen p ap lage w, e m ap toujou bò kote w. Fin konprann yo menm non. Ah, achte liv la, ou pa janm retire strès ou. Epi m pa fin wè byen menm. Bianca! Nadine! Sa w ap fè la? Ah, mwen la kizin nan la, m ap ranje yon seri de veso la. Ou pa wè papa w maten an? Papa m soti depi maten, li poko janm vini. Vin pale w, vin voye w al achte yon bagay pou mwen. Bon, sa k sou ou la? Sa w mete la m mande w, sa sa yo ye? Se rad ki sou mwen, manmi. Rad? Wi. Rad sa ye la? 3 ityèm sa yo? Sou mi, men al achte pou mwen. Pwason wi n ap kwit jodi a. Papa w ap vini talè. Prese wi, vin ba w mize nan wout la. M konnen w. Ebyen dakò manmi. Degaje w, soti, soti. Kòman yo konsa Bondye yo bay pwoblèm. Men se mwen se yo tou. Sa gen la frè? M pa poste la menn. Ah menn bon m ap peche m wè si m wè m ka jwenn yon zen m ap voye la frè. Sa w wè m nan bwen an la menn. Bon sa m ap di w la. Ou pa konn ti dam ki rete tou pre a la menn. Bianca? Ti dam ki te anlè a, m pa konnen. Bianca, Bianca. Sa di m? Ah, ti dam sa e ti zanmi li ye. Ti dam ki rete anlè a la menn. Bianca, Bianca. Wi, wi, bèl ti dam ki rete la menn. Frè m, jan m wè w, jan w wè w a di m la, ti dam sa? Ti dam sa? Sa k pase avè l? Yo frè m wè la, yo mèt ap peye m an lò. M pa koze avè ti dam sa. Sa gen, sa gen. Yo, wè, manman ti dam sa, se pwoblèm, malè. Wè manman ti dam sa? Depi w ta rive kot manman ti dam sa, m kwè manman ti dam sa voye pise sou ou, tout bagay l ap voye sou ou. Manman ti dam sa, frè m, si w konnen pwoblèm, pwoblèm. Ou konnen Ayiti gen pwoblèm? Manman ti dam sa plis pwoblèm pase Ayiti. Epi li menm li poste tann ame li menm yap soti. Bon frè m, wè la m pa vle pwoblèm, manman ti dam sa banm pwoblèm, m pral ale ale m frè m. N ap wè frè m, m ale. Wi frè m, n ap tcheke yon lòt jou frè m. Bonswa. Bonswa. Kòman w ye? Kòman ou menm? Mwen byen wi. Ou bèl anpil wi. Mèsi. Fò ta di w prese. Wi m prese wi, manman m ki voye m la, prese m ap prese la paske m pa vle pou l vin jwenn mwen pa la si m pa la. Si w gen bagay di m li prese. Ou konn sa m di w deja, ou konnen, ou konnen vrèman. Si w wè m vin poste la se ou menm vin wè. Menm si se ti pale pou nou fè. Non m pa ka, m di w sa deja m pap ka kanpe pale avè w. Poukisa? Manman m voye m prese. E depi l soti la li jwenn m ap pale ansanm avè w la se yon pwoblèm li ye. Sa pou fè manman? Ah ah! Konnen w pa konnen madanm sa? Ou ta sipoze pè papa w, m konn se papa ki bay plis pwoblèm. Non, papa m, papa m li menm, papa m pa anyen, papa m son moun dousman li ye, men manman m, Se ou pè anpil, manman w ap veye anpil wi. Oh, m tèlman pè manman m, m pa konnen menm. Si l jwenn mwen la, e pwoblèm li ye pou mwen wi. Ah, sa w gen pou di m nan di m vit oubyen m ale wi, n a pale yon lòt fwa. Bon, se de santiman m ap pale, ou konn de sa m toujou anvi pale ansanm avè w. Manman m pa vin jwenn mwen la, antouka m ale n a wè yon lòt fwa ankò n a pale paske kounye a m pa kapab. M ale, m pa kapab. Bianca. Bianca! N ap gentan pale. Bianca! Tanpri, silvouplè. Yo! Ah, gen lè w bon jan m ta gade w la. Yo, e pa bon m pa bon non men. Sa vle di, waw men. Yo m krezi men, m pa ka di w. Men fanm nan gon perèz nan li menm. Perèz? Wè manman ti dam sa ki te vini la? Li t ap ba w ake wou, ake, wè w pilon? Li t ap ba w ake pilon. Wè chodyè yo? Men tout bagay sa yo t ap fè nan tèt ou. Ah mwen m prè pou tout. Nenpòt sa ka rive m ansanm avèl. Anmi wè frèm wè la wè baz sa la se mwen se la m kanpe la wè se ti dam sa ou vin kanpe la avèl pa vle wè w la ankò frèm nou zanmi nou tout bagay. Yo se pou sa m te pase la m pa gen anyen ankò. Anmi ok frèm baz mwen se pa mi ye frèm wè mwen menm la wè ti dam sa m respete. Ala Bondye frèm. Pa cho non n ap wè l ankò. Mwen gen lè w fou papa. Nèg bèzen pwoblèm vre bèzen boule nan dife. Foure men kote l jwenn menm nan lanfè l ap foure men. Janm konn manman tifi sa tchak. Papa l pa anyen papa l se baz mwen. Mwen miche tou menm miche baz mwen ye tou men. Pa ta vle wè malè pou li frè m. P ap di anyen. San mwen se li tou. Jan m wè papa l sitirè a la. Li panse l pral pran nenpòt bagay pote banm la, mwen menm, jan m redi avè l la la, hey! Pito l pran byen, pi l pran san l, pi l mete rad sou li, pi l pran tèt li. Paske mwen menm, toutan l poko fini inivèsite l pou l nan yon travay, li p ap janm ka prezante yon moun devan m la. Mwen ki di sa. Fò se sou fyèl mwen pou l ta pase. M pa konprann, depi m wè l voye l nan bòdèl, fò l fè yon bann tan. E pa dat non. Epi ou gen pou wè l vini la menm jwenn li pa jwenn sa m voye l al achte a. Lè l vini fò m pale avè l wi, fò m fon pale avè l. Manman m pa jwenn pwason non manmi. Ou pa jwenn pwason epi ou fè tout tan sa kote w te ye? Oh kote w te voye m nan m pa jwenn li dan lòt kote m tounen m pa jwenn ankò. Ou pa jwenn ankò? Non. M pral soti degaje w al nan kizin nan prepare sa ki genyen la. M pral soti deyò a pou m jere yon bagay ok. Men men kòb la wi. Dakò, dakò. Dakò. Jezi. Bianca? Papi, papi! M pale w. Fon ti dlo pou papa w, silvouplè. Dakò, papi. Sa w gen la? Anyen non papi. Vin chita. Men la, papi. Mwen fon ti chita la. Kot manman w? Manman m te la, l fon ti sòti la. Ok. Ou pa konn kote l ale? Non, m pa konnen non. Kòman w ye menm? Kijan w pase jounen an? Ah, m pase yon move jounen, lari a, m konnen m al dèyè lari. Fatige anpil. Oh oh, ban m pran valiz la mete la pou ou non papi. Ah, mèsi cheri. Fè sa non. E pandan lè m soti la, kòman bagay ye avèk manman w? Ah, ou konnen, mwen menm avèk manman m nou la, ou konnen se yon moun ki tèlman ap di m yon seri de bagay ke ki pa fè m plezi, men ou konnen se manman m li ye, m oblije kenbe men. Ok, ou konnen m se papa w, ou konnen m renmen w anpil. Nenpòt ti pwoblèm ou genyen, ou dwe abòde l ban mwen wi. Wi papi, m ap di w sa. Ou dwe aprann alèz avèk papa w wi. Wi. Bianca, m gon kesyon k ap woule sou tèt mwen depi lòt jou. M te vle poze w kesyon an. Ou poko janm prezante yon moun ban mwen non. Èske se vle ou pa vle di m ou gen yon moun oubyen ou pa vle di m ou gen moun k ap pale ansanm avèk ou? Non papi, si ke w wè m pa prezante w yon moun, se paske m poko gen okenn moun nan vi m. Se vre ke mwen gen yon moun k ap pale ansanm avè m, men se pa mennaj mwen li ye, se sa k fè ke m pa prezante w li. Se sa. Men lè w gen yon moun k ap pale avè w, ou dwe pale avèk papa w, epi papa w kapab ba w kèk ti enfòmasyon. Paske papa w tou, se te yon vakabon lontan, Bondye chanje, ou wè kounye a m vin gen madanm, m vin genyen w. Ou konprann? Wi papi. Wi. Sa vle di, ou dwe fè papa w konfyans. Ou konprann? Paske se pa mwen menm ki pral fè yon moun pou ou. E, men, mwen kapab ede w nan moun ke w pral jwenn nan. Wi papi, nenpòt lè ke m gen yon moun nan vi m, ou konnen se ou menm m ap premye di sa. Donk manmi ou konnen m pa ka di manmi nenpòt bagay. M pa ka di nenpòt bagay, manmi se yon moun ki yon jan dwòl li ye, m pa ka di nenpòt bagay, ou konnen se ou menm m ap premye di sa papi. Ok, m konn sa, manman w se pa rayi l rayi w tou, li gen dwa pa konn kòman pou l abòde w, men se yon byen l bezwen pou ou, m ta sipoze, ou ta dwe konnen E manman w vle byen pou ou. Dakò cheri? Wi papi. E sa w t ap fè la menm? A yon ti manje m ap fè nan kizin nan la a wi. Enben w kale wi, m pa kenbe w ankò. Enben ok papi, kon l pare la m ap fè w konnen. Dakò. Paske ou sot nan travay la, ou genlè grangou la. M pako pran anyen non. Dakò papi. Dakò, ale non pitit mwen. Oh Bondye, mèsi Senyè pou pitit mwen. Ou te gentan vini mesye, kòman w ye? Byen, e ou menm, kòman w ye? Anfòm wi, Bianca! Mèsi manmi! Manje a gentan kwit? Non, m poko non, prèske. Depi maten sa m soti la ou poko fè manje pou ba papa w, sa vle di? Li prèske manmi. Li prèske, sa w t ap regle? Pa tou rele sou ti pitit la konsa non. Nan kizin non e depi maten m soti wi ou menm kòman m pa. Sa se pa konsa w dwe pale avèk yon timoun. E ou menm wi k ap sitire k ap fè l maledve konsa. Se pa sitire. Lè l lakay li pi l tounen yon demwazèl raz pi l pa ka fè anyen. Siti. Se pa sitire. Bondye. Timoun nan se sèl li w genyen la. M konnen se sèl li m genyen. Tout jounen se mwen k lakay la avè l. Nan lari a w pase tout tan w. Se mwen k pou fè levasyon l. An, depi maten sa m soti la, m vini la m grangou la li poko fè manje? Hein? Non, non, ki jan demwazèl sa? Hein? Moun de demwazèl lamou? Oh! Non. Cheri, se pa konsa non. E pa konsa ou grandi timoun. M konnen se pa konsa ou t ap toujou di m. Men nan tout bagay ou konsa wi. Nan tout bagay ou toujou ap sitire pitit la, ou toujou ap bay pye leve, sa k fè menm si m pale l pa vle tande. Enben lòt semèn nan lè w wè l nan lari a, l ap fè yon bagay, wa di m. Wa di m te di sa. Bianca son bon timoun, li konn tande m lè m pale. Poukisa ou menm ou pa tande l? On bon timoun Bianca ye la? Wi. On bon timoun Bianca ye, menm si m voye l nan bòdèk la, l fè dezèdtan anvan l tounen, on bon timoun li ye la? Li kapab pa jwenn sa l bezwen an. Oh Jezi, oh Jezi, èd mwa. E pitit mwen li ye, e mwen k ap leve l tande. Ou menm e jounen an e deyò w fè l. Ban m pase. Ou pa ka nan dout tan avèk pitit la. Kòman? Ou pa ka nan dout tan ansanm avè l. M pa ka nan dout tan ansanm avè l. M pa nan dout tan ansanm avè l, e pitit mwen li ye. E mwen k ap leve l. Pitit ou ye, e pa pitit mwen mwen menm. Ou pa fè jounen lakay la? Kote ou pase jounen w? E pa nan lari a? E pa t konsa m te rekonèt ou non, lè m te fèk ansanm avè w. Epi kòmanse rekonèt mwen tande. Jezi konn tout bagay. Se jan m fatige la, m pa konn kouche pito paske mwen madanm sa. Manmi pa ale kite m, manmi vini bò kote m, ou konnen mwen pap lage w, e m ap toujou bò kote w. Manmi pa ale kite m, manmi vini bò kote m, ou konnen mwen pap lage w, e m ap toujou bò kote w.